M pa di nou e kòlè m fè, sa n genyen yo bat mwen nan je konsa. Epi menm si yo te bat mwen nan je, bann lanmèd. M pa di nou e kòlè m fè, depi m kriye konsa kot je m ye. Depi m kriye, depi m kriye twòp, m vin kriye twòp epi san vin kaye nan je m men. Nou pa wè kòlè m fè men. Nou pa wè kot san kaye? Nou pa wè nan kwen la l kaye men li la. La san kaye. Nou wè li kaye nan bout sa. Wè, m fè kòlè. Bat yo bat ou. Manti, bat yo bat ou. Se pa vre, bebe m yo. Kot moun, kot tout moun te gen k renmen m yo? Nou pa renmen m ankò? Paske m pa kwè, m kwè si n te renmen m nou pa t ap pale anpil konsa. Menm lanmou n te gen pou mwen an, nou pa genyen l ankò? Fè m konnen. Jan m konnen nou te renmen m. Thank you. Bonsoir madame Nasby. Bonsoir. Kijan w ye? Anfòm bebe. Anfòm. Sa w gen nan je la cheri? M fè kòlè bebe. Yo pa di w pa fè kòlè. Poukisa w fè kòlè konsa? Fon ti chita. Pale bouzen. Sa n vle m di? Kisa n vle m di la n ap di m pale? M pa ka di anyen non. Sa n vle m di? Moun k ap di m pale yo, di m sa n vle m di. Mwen renmen w. Yo pa bat mwen. M pa di nou e kòlè m fè. Kòlè, kòlè m fè. Ki fè sa. M se yon moun depi m fè kòlè, je m bagay. Kòman, ki poukisa ou bat mwen? M met mayo, mayo kisa? M met mayo lanmò. M pa met mayo moun, sa se mayo m bebe m. J'aime bòbòt, mon amour. Kote m ye la? M la, m Sendomeng. Manje. Kòman w ye Nice chérie a? M byen. Pa okipe moun yo tande sèm. Pa okipe yo. Yo mèt tap di sa yo vle. Toujou kwè nan tèt ou chérie a. Pa okipe pyès moun kap di w anyen. Anyen anyen. Yo sou moun. Depi yo wè moun nan fè yon bagay, yo cho pou yo antre bouch yo ladan. Moun TikTok fò pè yo wi. Wi m se madan gang ap vin di madan gang kiyès kap di madan gang. M pa di nou depi n bezwen n sòti banm 10 lion. M pa ka pale avèk moun kap fè rimè sa yo non mwen. Nou bezwen n sòti banm 10 lion. Nice B bebe. Wi. Ou wè kiyès? M pa konn, m pa wè kiyès non. Oh! Bebe w la e? Mari w wi. Mari m. Ou pa konn mari m nan? Sa egare pou mwen pou ou bliye m? Mari m wi. Ou konnen m renmen w anpil, e madanm mwen. M pa benyen moun renmen m. Ese! Gad Nice B m nan mesye, bon Nice B m nan, bon fanm. Dòl ye la? Pa poze m kesyon pou mande m kote m ye sak gen wap mande m si e Duarte m ye nan bouda w m ye. Non m panse Duarte m tap pase bò baz. M pa bezwen. M tap vin bote w la pran kòb nan men w. Lakay ou m ye la Nasby kote w te rete? Kote jèn bòbòt te moun te met moun lakay ou a? Mwen sèm live la. Kalanbè. Nou ta byen renmen met mayo tou. Li met mayo mari l. E moun TikTok menm yon rad mete kounya son pwoblèm. Darline potko wè. Li poste mennaj li. Men mon rad m mete kounya. Son pwoblèm. Sa vle di m antò ankò la. Nou te bezwen wè m, nou fin wè m, m ale. Nou wè m, ou pa vre? M manje wi. Ok, ok, ok. Kisa k gen deyò a? Kisa k gen deyò a? N ap di m konsa. E moutre nou deyò a. Kisa k gen deyò a? Pa gen anyen deyò a non. Nice B. Wi. Ou resi kite bouzen. Paske w ap pran bwa kale. E vre? Wi. Yo te ba w Ou pap ka bay nèg nan koko nèg yo. Ou pap ka bay lòt moun nan koko lanmò. Lò te vin avè m nan yo te ba w bwa kale? Ta wi, e mwen ou wè ki, ou wè figi m ka nan malpwòpte w, e mwen yo mete nan ti kay etwal la. Ou pa byen kontan la. Ou nan ti kay etwal lan la, se jis m ap touye w. Ou pa byen kontan la. Ou sou siveyans, baby. Hello, baby. Mezanmi nan ba bouda santi. Mezanmi oh. Bonswa Nasby, kòman w ye? Anfòm wi mwen. Raple mal. Bon, mwen menm, sa m monte di w la, senpleman, pran kouraj, pa dekouraje. Ayisyen pa konn renmen moun, tande. Pran kouraj, pa dekouraje. Mwen menm, se youn nan moun ki nan chak live m pase tou dènyèman, jan w t ap rapido la, mwen menm, m pa t janm pran pozisyon. Paske mwen pa t viv sa tout moun yo t ap di a, oke. Pran kouraj, pa dekouraje. Malgre m wè w kote w t ap kriye, e paske m plizyè fwa m patisipe nan live ou. Ou sonje non live m te fè, m te patisipe, kote m te di w m te Lafrans? Lè sa m te rale yon laptop, lè w te di, a, mete se mwen menm. Pran kouraj, pa dekouraje. Ande cheri, pa dekouraje. Nou ta byen kontan m mouri? Reponn mwen. Èske n ta byen kontan m mouri? M pa di nou e kòlè m fè, sa n genyen yo bat mwen nan je konsa. Epi menm si yo te bat mwen nan je, bann lanmèd. M pa di nou e kòlè m fè, depi m kriye konsa kot je m ye, depi m kriye, depi m kriye twòp, m vin kriye twòp epi san vin kaye nan je m men. Nou pa wè kòlè m fè men. Nou pa wè kot san kaye, nou pa wè nan kwen la l kaye men li la. La san kaye. Nou wè li kaye nan bout sa. Donk, m fè kòlè.